Ok zanmi m yo, kòman nou ye? Jodi a, zanmi nou vini avèk yon kout videyo. Videyo jodi a, zanmi nou pral montre nou avèk yon ti kras monnen, ou ka antre nan Monat pou vin fè kòb pa w la pou chanje lavi w. Certes, ou gen dwa te vle fè yon biznis online, ou pa t janm te gen chans pou fè l, ou pa t janm te fè biznis online yo kredi, ou pa t janm te, kòmsi ou pa t santi w dans le bain pou te rantre ladan l. Zanmi m, konpayi sa ki rele Monat la, li pa nan jwèt. Li pa nan jwèt ditou, ditou. Se yon konpayi k ap pale de li deyò a. Non sèlman l ap pale de li, ou imajine w, lè w achte yon gam pwodui, ou tou gen chans. Ou tou gen chans pou w antre nan yon biznis. Ou gen chans pou w antre nan yon gwo biznis. Ou gen chans pou w rantre nan yon biznis ou fè konfyans. E ou p ap regrèt. Ok zanmi m yo, lè m di nou p ap regrèt, se nan, m vle nou pran nan bon sans lan. Ou achte yon pwodui, gen moun k ap fè piblisite pou yon pwodui, k ap di konsa, men kòman yon pwodui bon, ok, ou achte l, ou achte l, ou fini avèk sa. Konpayi sa li menm, ou fin achte pwodui an, pwodui w ap sèvi ansanm avè l la, ou fin achte l, apre sa ou tou nan biznis. Sa se liv yo voye ba ou, tout detay ki anndan liv la. Sa se echantiyon, sa se tout bagay ki anndan bwat la. Donk mwen te jis vle montre nou sa ki anndan bwat la. Ou imajine w, ou imajine w, yon pwodui ou achte, pwodui ou achte a, ou achte l 199 dola, li ka 220 dola, li ka 300 konbyen dola, li ka, sa depan de kòb ou. Sa depan de kòb ou, gon moun ki antre li menm, li wè se pwodui nan 700 konbyen an pou l pran, gen youn ki antre li menm e 800 konbyen an pou l pran. Sa depan de kòb ou. Konpayi sa a li di w ou pa bezwen yon ti kras monnen, rantre vin jwenn li. Ou achte pwodui sa a, ou imajine w tout pwodui sa a n ap gade la a, li pa menm pou 250 dola. 199 dola ou pral peye taks, ou pral, ou fò w peye taks, ou konnen tout bagay, w ap bay ou peye taks. Ou fin achte l pou tèt ou, kounye a la konpayi an tou rantre w nan biznis. Oubyen ou antre tèt ou nan biznis. Ou te ka achte yon pwodui, tankou w ap achte yon pwodui kèlkeswa kote a, ou achte l, ou santi l bon pou ou, ou kontinye achte l, ou di bon mwen menm se a gam pwodui sa m sèvi, o mwen menm se a Victoria m sèvi, se sa, yes. Monat li menm, li fin vann ou pwodui an, li tou mete w nan biznis. E sesi, ou antre nan biznis sa, ou pa regrèt. Ou pa regrèt ou te met kòb lan deyò. Ou mete kòb lan deyò, menm kòb sa ou rantre l, ou fin rantre l, bagay yo chanje pou ou. Lè m di w bagay yo chanje pou ou a, fòk se la pou ta la. Si m ap di w detay yo, ou p ap konprann. Donk, mwen menm mwen te ouvè l pou montre w, ou met 200 dola deyò, gade valè bagay ki devan w. Non sèlman yo voye pwodui an ba ou, yo voye tout lòt echantiyon ki nan konpayi an ba ou. Mwen menm gen bagay mwen poko sèvi la, mwen gentan, m poko achte l pou m sèvi, mwen gentan sèvi yo paske mwen tou gen echantiyon an. Donk, ou menm, mwen priye w an gras. Vin antre nan, vin antre, vin vin antre nan fanmi sa a. Ou wè lè w antre nan fanmi sa a, ou p ap regrèt. Fanmi Monat lan, yo akonpanye w. Men yon bagay ankò moun yo renmen di, m pa konn pale anglè, m p ap ka fè biznis online. Cheri, bon m di w yon bagay. Ou wè nou menm Ayisyen, nou menm Ayisyen, nou entelijan. Nou menm Ayisyen, nou entelijan. Donk, pa bay tèt ou limit sa a, di o, m pa konn pale anglè. Ou wè nan Monat, tout lang ou, tout lang ou konn pale, yo di w welcome. Donk, mwen te vle moutre nou sa t anndan bwat la pou yon ti kras monnen, gade tout pwodui, non sèlman sa, pwodui sa yo, si m kòmanse eksplike l la, videyo a p ap fini. Donk, ou menm ki bezwen antre nan biznis Monat, pa pèdi tan. Pa pèdi tan. Paske chak jou se yon jou t konte. Ou wè jodi ou pa konn demen, pa di m ap gen tan. Lè w ap gade ti videyo sa di en en, bon m poze yon aksyon, bon m poze yon aksyon. Sa m ap gade la, bon m poze yon aksyon. W ap gen pwodui pou kèlkeswa, si w achte l pou cheve w, si w achte l pou po w, si w achte l pou sante w, apre sa pou w antre nan biznis. Pa genyen sou mache a, sèl Monat. Donk, ou menm ki t ap gade videyo sa, bay videyo sa yon like, pataje l ba yon zanmi. Menm ke w pa ta nan peyi Monat fè, nan peyi konpayi sa yo fè shipping, ou ka di, e, e, gon konpayi Etazini la, k ap fè pale de li. Poukisa w pa antre ladan l? Ou ka konseye yon moun antre nan Monat. Ou ka konseye yon moun antre nan Monat. Gen de country yo ou pa ka patisipe, enterese yon zanmi w, yon fanmi w rantre. Li p ap regrèt. Donk, m ale, n a wè pou yon lòt videyo parèy, paske m ap kontinye poste Monat. Bye! N a wè pou yon lòt videyo parèy, zanmi m.